Bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Pou mwen, bò kote pa m, mwen anfòm avèk Jezi. Jodi a, m pote yon lòt ti videyo pou nou, nou ka sa pa rapò avèk tit lan. Avan menm ke m rive pi lwen nan videyo a, se yon plezi pou mwen pou m di mèsi avèk chak grenn nan nou ki abòne avèk chanèl la, ki kite yon kòmantè pou mwen, mwen di mèsi. E byenveni tou avèk ou menm ki fenk tonbe sou videyo sa, se videyo sa ki rezon ki pral fè w abòne. Nou di w mèsi e byenveni. Videyo m pote pou nou jodi a, timoun, se yon videyo ke mwen pa t menm konnen ke mwen t ap fè l. Se jis mwen wè yon ti jèn ayisyen k ap pase devan lakay mwen an. Mwen wè li gen yon bon talan, li fè yon bèl travay. Mwen mande l èske mwen ka prezante travay li an avèk fanatik mwen yo pou n ka wè l. Paske nou konnen lè se jèn ayisyen k ap fè yon travay, nou sipoze ankouraje l. Sitou si nou wè moun nan gen yon talan pou sa, nou dwe ankouraje li. Paske mwen wè, mwen menm pèsonèl, mwen wè l ap fè yon bèl travay. So, avan menm ke mwen montre moun nan, m ap montre nou travay ke li fè an. M panse ke n ap vrèman apresye l, epi tou n a tande li, epi tou n a kite kòmantè pou nou di m kisa nou panse de talan sa ke l genyen an. Mwen menm, mwen poko rekonèt li. Mwen jis wè l ap pase devan lakay mwen, epi tou mwen mande l, mwen wè sa l ap fè a, mwen renmen l, epi mwen mande l pou m fè videyo ansanm avèk li, li aksepte, men sèlman li te di mwen ke li gen chemizèt, li pa t vle parèt devan kamera. Mwen te di se pa yon pwoblèm paske li pa t konnen si m t ap fè videyo a, e se yon okazyon ke mwen jwenn, m di l li ka vini, li ka fè videyo a ansanm avèk mwen pou nou ka wè l, ok? M panse ke m ap montre nou travay ke li fè a, epi tou n ap tounen back. Sa ke m ap di nou timoun, se laprè l ap esplike m kote l rete, li ret tou prè mwen, mwen pa t janm konnen. Li di l konn, li rekonèt mwen lontan, li toujou konn ap gade m, li toujou konn wè m nan lari a, mwen pa t janm konnen. Sa k fè pafwa, lè w ap viv, lè, menm si w pa rekonèt yon moun, menm si w wè yon moun, pa viv ansanm avèk moun nan mal, paske pafwa moun nan rekonèt ou, ou menm ou pa janm rekonèt moun nan. Li ap esplike m ke li konn wè m tout nan salon, m ap fè cheve m, men mwen menm mwen pa t janm rekonèt li, m pa janm pran l pou yon moun ke m rekonèt paske mwen pa t rekonèt li. So, ann swiv tout bagay, epi n ap retounen. Soy Elmente. Sa vle di mwen se Elmente. Mwen se Elmente. Elmente a se non, pa vre? Wi. Men m ta panse mente a se panse. Panse, santiman. Ok, nou ede yo timoun. So, ann ale pou n tande tout sa ke li ap di avèk anpil atansyon pou n ka wè kòman nou ka ede l. Paske se pa sèlman kay lan ke l fè, li gen talan, men li pa gen ase. Li pa gen bagay nan men l, ok? Li pa gen nan men l pou l te ka reyalize rèv li yo. So, lè jèn yo gen talan konsa, se bon gade kay lan. Sa se pisin ki nan kay la. Sa se pisin nan? Wi. Sa se pisin. Sa se sa yo? Sa yo, se kòm si se yon Ok, sa se kote pou moun yo al chita, al repoze lè yo fin benyen nan pisin nan. Sa se kote pou kouche, sa se chèz pou moun nan kouche. Ok. Kounye a, limen limyè an pou mwen, pou m wè kòman kay la. L ap mete elektrisite nan kay la. Kay la te nan fènwa. Ok, kay la gen limyè kounye a, nou wè. Waw, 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 waw. Se vrèman bèl, se vrèman cute. Bueno, ke Bondye fè w jwenn èd pou fè tout sa ke w gen pou fè, paske si w di w fè sentiwon, ou fè sandal, sa vle di si w te jwenn materyo yo, ou t ap fè, ou te ka vann yo, tout sa. Ok? Ok, timoun, m panse m montre nou kay la, men kay la. Ok, se pa, m panse ke nenpòt, men ni, men kay la. M panse nenpòt moun ki ta bezwen fè yon kay tou, li ka trase pou ou. Ok, sa se yon kay 3 etaj. Sa se yon edifis li ye, ok? Sa se yon edifis, men ni. Gen bagay, gen talan, wi, timoun. Talan k ap gaspiye, ok? Men ni. Yeah. Mwen pral fè l prezante l. Pot li a pou mwen, silvouplè. Li ap kriye. Mwen pral fè l prezante l. Epi tou, mwen menm m ap tou rekonèt li paske mwen poko rekonèt li. Mwen pa konn non l. Mwen pa konn anyen de li. So, m ap prezante l. Epi, l ap tou pale nou. M ap tou konnen de li. Fiyèl nou ap kriye, n ap eskize mwen. Nou konn sa deja, se mèt kay la. Depi l ap kriye, fòk mwen pran l, ok? Ann prezante nou. L ap kriye. Lia, bouda tèt ou pa bon menm. Ou fè m pran wòl. Vire tèt ou, Lia. Ok, mes amours, men li, e Lia t ap kriye, yo pote Lia pou mwen. Kounya la, m ap prezante nou ti jèn nan pou m ka pale ansanm avèk li paske mwen pa konnen non l. Ok, ou ka vini, vin prezante w, epi tou m ap tou konnen kiyès ou ye. Bonswa, bonswa ankò yon fwa. Mwen ti ranje kò w. M ap salye tout moun ki ap gade m anviwònman an. Ok, l ap salye nou. Non ou se? Non pa m se Casimir Dominique. Pa bliye non datis mwen se El Mente. M fè mizik an espanyòl, an kreyòl. Konn de kesyon ou poze m la ke m pa ka reponn ap pale konsa. Ok, non ou se, ok, pandan li di mwen non atis li, mwen vin tire yon bagay la, si l di mwen ke, si l di m se non atis li, sof ke li se yon atis, li se, m pa konnen, kounye a ou ka esplike mwen, esplike moun yo ki jan de atis ke ou ye, ki travay ke ou fè, paske mwen pa konnen, mwen bezwen konnen, e m panse nou bezwen konnen tou. Bon, m kapab di m se yon atis chantè, epi m tou m se yon atis pent. M se yon atizana, artesanía, sa vle di mwen menm tout bagay sa yo m fè yo, men se pa bagay m di m jis aplike. Se bagay Bondye fè m ak tout talan an, se pa bagay m aprann lekòl tou. Men m fè mizik an kreyòl, an espanyòl, sa fè kèlke tan m ap lite nan anviwònman an, m poko ka jwenn fason pou m te ka eksplwate sa pou tout moun tande. Bueno. M panse ke se yon bon travay ke li fè timoun. Lè w wè yon jèn ap fè yon gwo travay konsa, nou sipoze ankouraje l. Paske sa l fè a, mwen vrèman, mwen vrèman sezi sa l travay sa ke li fè a timoun. M panse ke nou ka kite kòmantè nou, epi tou li di non atis li, sa vle di ke li gen yon chanèl YouTube, nou ka sipòte l sou chanèl YouTube pa l la, epi tou li ava pli aktif sou chanèl pa l la paske li gen talan, li gen bagay, ok. Nou ka sipòte l, m ap mete non chanèl lan pou li, pou nou la, pou nou ka al abòne ansanm avèk li, pou nou ka swiv talan ke l genyen. Non chanèl ou an ki kòman li rele? El Mente. Ok, non chanèl li ki se El Mente. Nou ka abòne ansanm avèk li, epi sa m ap di w, konbyen tan ou genyen depi ke ou gen talan sa, ke ou ka reyalize rèv sa, ou wè kòman bèl travay sa ke ou fè a, konbyen tan ke ou genyen w ap fè l? Bon, travay sa ou pral prezante la jodi a, mwen gen 12 jou depi m ap fè l, sa vle di m fè 7 jou ladan l, jounen an tout antyèman, sa vle di m ka di rès 5 jou yo m fè l yon bout aprè. Ok mes amours, kounya mwen panse ke mwen pral fèl pale nou de travay lan, pale nou de konbyen tan ke li fè, e kisa ke li fè, e kòman, m te ka, la pral di nou kòman li santil, e konbyen tan ke li fè poul fè travay sa ke lap fè a, map kitel prezante nou travay la, an pandan se tan, map pral bay baby li a yon ti tete, ok nou ret ansanm avèm. Map di ke pou m fè, pou m reyalize travay sa, rèv sa, m te genyen l depi m te. Depi m te piti, m te lekòl, m sonje m te lekòl ann Ayiti, m te toujou di fòk mwen te yon enjenyè, oubyen fò m te yon, kòman m te ka di sa, yon arquitecto, men m pa fini lekòl mwen, m pa rive reyalize l. Men kòm Bondye, sa l sere pou ou a, li pa janm kache l, li toujou ba ou l. Sa l sere pou ou lavalas pa ka pote l ale, m konn tande granmoun yo di sa. Li fè m ak tout talan an, se sa k fè jodi a m reyalize ke m se yon arquitecto. Menm lè m konnen gen moun k ap di se yon arquitecto mawon paske m pa gen pwomosyon an, m pa gen pwofesyon an, m ka di sa. Men m pa gwadye ladan l, men parapò de mwayen Bondye egzose nan mwen menm, li ban m diplòm nan an espirityèl. Sa vle di konesans sa l ban m nan, li ban mwen l espirityèl, sa vle di mwen reyalize makèt sa a ki se yon plan nan 12 jou. Mwen fè plan an, mwen fin make l nan kaye m, epi mwen diseñar l, kòman m te ka di sa an kreyòl? Ou fè. Mwen fè maketin nan, e pa konsa m te ka di l? Mwen fè, se yon jeni. Ou trase l. Mwen trase l, apre sa, nan 12 jou m fè l nan sans n ap gade l la. Sa vle di li gen pisin, li gen 5 chanm ladan l, 5 beny, li gen yon kizin, li gen 2 salon, li gen yon pisin tou m kapab di nou, m ap fè nou wè pisin nan. M ap fè nou wè pisin nan. Sa se pisin nan, montre yo. Sa se pisin nan, epi m ap fè nou wè fas kay la. Pa egzanp, sa se antre a. Isi a la, sa se antre kay la. N ap wè remiz lan. Sa se yon edifis ou? Non, sa se yon kay de fami, sa vle di se yon kay gran nèg, moun ki gen lajan, deja ki fin gen kòb, k ap repoze, ki pa nan travay ankò, sa ki ap. Sa w di yo konbyen chanm? Sa vle di li gen 5 chanm, li gen 5 beny, Epi tou li gen 2 salon, li gen yon kizin, li gen yon kote pou lave, epi li gen pisin, gen kote lè ou fin benyen pou repoze, kòm m te kapab di sa, ou kapab repoze, pa egzanp si w fin benyen, w ap gade la, ou ka repoze, epi li gen yon echèl pa dèyè do l la. Li gen mach eskalye. Mach eskalye dèyè do l, ou kapab wè mach eskalye sa, sa vle di si gen yon aktivite nan twazyèm etaj la, ou kapab, moun ki pa moun kay la ka pase devan kay la, pa egzanp ou ka pase la, pa egzanp ou pase devan kay la, epi w ap antre sou kote, ou pase bò pisin nan, epi w ap monte echèl sa, w ap monte echèl sa, w ap monte mach eskalye sa, w ap monte mach eskalye sa, epi pou kapab jis al nan gason. M ap fin prezante, m ap prezante nou toujou, e mwen te di nou, sonje m te di nou ke mach eskalye sa, sa vle di pou moun ki pa moun kay la, si w pa moun kay la gen yon aktivite anlè a ou envite, pa egzanp si yo ba w kat pou antre nan aktivite k ap fèt la, ou kapab pase nan eskalye sa, epi w ap moute, an menm tan w ap jwenn yon lòt ki nan fenèt sa w ap gade la. Nan fenèt sa gen youn ki moute al anlè la, epi w ap gade l ap soti anlè nan gasebwa, anlè. Sa vle di konsa li, sa vle di kay sa li menm, li mezire 250 mèt kare, epi m ka bay tout detay de chak chanm ki gen ladan l, chak ben, kantite l mezire. Li genyen 2 balkon, sa vle di yonn devan yonn dèyè. Epi anplis tou, li fèt avèk tout elektrisite, m kapab di nou, m ap fè nou wè kote li gen elektrisite a. Kapab wè limyè k ap vire, li gen limyè anndan tout chanm yo, devan kòm dèyè, sou kote. Sa vle di kay la se yon kay, pa gen kote ou gade l, li pa gen esans, sa vle di. Se konsa m fè l. Lè w gade nan pisin nan tou, w ap wè gen yon limyè ki limen nan pisin nan. W ap wè limyè nan pisin nan ke mwen vle. Bon. Kisa m te ka di ankò? Mes amours, li montre nou tout bagay, nou ka wè kay lan ap limen la, kay lan vrèman bèl. Donk m panse sa se yon gwo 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 bout tonton talan, mwen menm mwen vrèman sezi, mwen etone lè li di m sa, mwen mande l èske li aprann, li di m non li pa aprann, mwen di konsa oh waw sa se yon bèl bagay fò mwen prezante li sou chanèl mwen an paske m konnen ke mwen gen M gen anpil moun k ap gade m, mwen gen anpil moun k ap swiv mwen. M panse nou tout se ayisyen, ayisyèn, nou ka ede yo, ok. Lè nou wè yon jèn gen talan konsa, nou ka ede l. Men ban m di w yon ti bagay, kesyon ke mwen te vle poze w tou, èske ou te ale lekòl pou w aprann sa ke w fè a? Non, jis m pa t ale lekòl pou m aprann li, paske m pa t rive nan yon nivo, nan klas m te kanpe lekòl la, m pa t gentan rive pou m te etidye matyè sa. Men kòman w fè fè l, kòman ou fè reyalize? Mwen fè l pa rapò de talan m te toujou genyen lè m al lekòl, m te toujou ap desine ti kay nan kaye, epi m te toujou di m ta renmen yon enjenyè, oubyen m ta renmen yon achitèkti, e pa konsa m te kapab di? M ta renmen youn nan moun sa yo, men malerezman, m travay. Paske jiska mentènan m poko fè sa k dwòl nan sosyete a pou moun di l pa vle wè m bò kote l. Jis travay te pran devan m paske se travay m te wè lajan, sa k koz m pa t kontinye lekòl mwen. Ok, men kisa ki pouse w menm pou fè travay sa a? Ki fè w fè ou reyalize bèl travay sa a? Travay sa a. M panse l ap montre nou tout kay la, kòman li reyalize l, men ni, sa se anba, se men kòman li fè elektrisite yo, li limen pa rapò avèk batri ke li met ladan l, batri telefòn ou non? Batri telefòn li mete ladan l, epi tou pou l fè elektrisite. Kay lan, kay la gen limyè, tout chanm yo gen limyè, pisin, li gen 3 etaj? 3 etaj. 3 etaj, mach eskalye. Mwen vrèman sezi anndan kòm deyò, a mach eskalye an. So mwen vrèman etone timoun. Se jis mwen wè l ap pase devan lakay la, mwen di waw, gade yon bèl travay. Mwen mande l èske m ka fè yon videyo. Ou wè, li jis pase limyè, li limen tout kay la, li met limyè nan tout kay la. Kounye a m etenn limyè mwen. Nou wè li etenn limyè an, amen. Ok, se vrèman bèl. E sa yo, devan sa yo, sa vle antre kay la, epi mach eskalye. Kote ou ka plante kèlke ti pye bwa la devan. Ok, waw, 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 se vrèman bèl timoun, ok. E kounya li ka mete l la, mwen mande l kisa ki te pouse l fè travay sa a. Sa k fè l te reyalize sa menm. Epi tou, ak kisa ke ou fè sa? Bon, m pa jis fè l avèk yon materyèl ki siperyè, men m chache katon yo jete nan boutik yo, epi m ranmase yo. Gen moun ki menm di m, oh, ti nèg sa fou, e pa nan fatra l ap ranmase katon. Gen youn ki di m pandan m ap fè l, èske se pou m dòmi? Men m pa fache non, paske m konn sa m t ap fè a, e jou l te wè l, li t ap etone de sa m fè a. Men lè l vin wè l, li mande m eskize, li di m padon m te paske m pa t panse. Ah, e sa, lè yon moun, lè yon moun, paske tou lè yon moun fè w, kòm m te ka di sa, mwen te fè yon videyo sou sa, menm rad sa mwen te di l, lè yon moun pale w mal, li ede w avanse, ok? Kounye a, ou ka mete kay lan la, m pa konn si kay la lou, paske mwen m pè manyen kay la pou kay la pa, pou m pa gen pwoblèm avèk kay lan. Ok, mwen mande w, ès, kisa ki te pouse w fè sa, mwen ou poko reponn kesyon sa. Bon, sa k pouse m fè l, se paske nan tout zòn, nan tout zòn mwen rete, m toujou kreye yon aktivite, a chak moman m pa nan travay, m pa senp chita al fè, al nan zanmitay, al bay blag, aprè pou pa di m te la, ou mande mente, mwen m toujou chache yon bagay m fè, m ret lakay mwen, m konn fè jounen an, pa gen moun ki konn si m la. M kapab di, sa k fè m reyalize fè sa jodi a, gen elèv ki konn bezwen dè makèt, ki konn bezwen fè ti travay lè yo ba yo egzamen nan lekòl, epi m toujou konn prete atansyon e m fè l pou yo, epi konsa konsa m reyalize fè sa k pi, sa k pi enpòtan an. Epi tou m fè machin ki kouri pou kò yo avèk an metal, avèk nenpòt sa m ka fè, m ka fè plano, kòman m kapab di sa, m fè kuadro, lè m pale de kuadro sa vle di tablo, m ka fè tablo epi m fè anpil lòt bagay ankò. Ke m pa bezwen mansyone, m kwè ke pi devan nou kapab reyalize ak tout sa k nan kalbas sa a, m te kab di, nan memwa sa a. Ok, m pa konnen, kòm ou gentan di tout sa ke ou fè deja, e kounya pandan w ap pale avèk yon, m te ka di w, m konn fè videyo ke kote mwen konn gen yon pil avèk yon pakèt moun k ap gade m, paske m konn fè videyo kote mwen gen gade m, mwen gen videyo ki gen plis views toujou, sa vle di videyo sa nou pa konnen ki kote li ka rive, ki kote li ka ale, men kisa ou te vle di avèk yon jèn ki gen yon talan, oubyen avèk tout moun sa yo ki pral gade w, ou pa konn konbyen moun ki pral gade w, kisa ou vle di yo, si se èd yo oubyen kisa ou ta renmen ye, kisa ou ta vle ye, kòman ou ta vle pou yo ede w nan sans sa oubyen kisa w ap tann nan men moun sa yo ke ki pral gade videyo a. Bon, mwen menm pou tèt pa m, mwen, chwa pa m se reyalize nan vi m paske m konn twòp bagay, m pa wè sa m te ka prezante, m te ka di men sa m ap kenbe e fòk se yonn pou m ta kenbe. Paske lè w yon moun ki gen 2 pye pa ka kouri 10 chemen yon sèl kou. Sa vle di m ta sipoze kenbe yonn. Mwen renmen mizik anpil paske l konn fè minwi, katrè di maten, balèn limen m ap ekri mizik paske m gen 164 mizik ekri. Sa vle di pou m reyalize yo, se nwit mwen pèdi. Pou m reyalize kay sa a, jodi a se plan mwen trase, m trase 3 plan pou m fè 3 etaj li genyen an. Sa vle di m ta sipoze kenbe youn nan yo pou m fè wout la. Men m ap mande èd a tout zanmi, e kòman m te ka di, frè m konfrè m yo, m pa konnen, m kapab mansyone l nan sans sa. Èd nou se abòne avèk chanèl Manmi Lia. Manmi Lia, epi toujou sipòte l, kòmante, bay yon like, e konsa la ankouraje l a toujou fè bèl ti videyo lage pou nou, epi konsa nou va satisfè de tèt nou e de li tou. E sitou gen moun ki bezwen achte plan, epi m ka trase l, epi m fè maketin nan pou li, epi ou kapab wè prezantasyon kay la, m ka desene l, m fè tout sa w bezwen ladan l pou ou. Epi sèlman w ap ban m mezi tè a ou mezire, epi m ap trase plan an pou ou, m ap fè tout sa w bezwen an pou ou. Ok mes amours, m panse ke nou tande, epi tou si nou ta vle mwen fè plis videyo ansanm avèk li, si nou gen kesyon, nou ka kite tout kesyon yo anba videyo sa, epi m ap fè l pase lakay mwen ankò pou l ka pote repons yo pou nou. Epi tou si nou gen yon bagay ke nou te vle di l, si nou vle achte, si nou vle ba li èd, nou ka ekri mwen sou Instagram, nou konnen mwen gen yon sèl non sou sosyo yo ki se Lia et Maman d'amour. Nou ka swiv mwen sou tout Instagram, TikTok, Facebook, mwen gen yon sèl non. Epi tou pa neglije kite kòmantè nou, kite mesaj pou mwen. Ekri mwen nenpòt kesyon ke nou genyen pou li, nenpòt sa nou ta vle di l, nou mèt ekri mwen sou Instagram, nou kite oubyen kesyon yo, jis kite yo anba videyo an, depi nou kite kesyon pou li, m ap fè yon lòt videyo pou l ka reponn pou nou aprè. Si nou gen yon bagay, yon kesyon prive, oubyen yon ke nou vle ede l, jis ekri mwen sou Instagram, M ap pale ansanm avèk nou, n ap plis ka antre nan kontak sou Instagram, ekri mwen pou n ka pale plis de sa. Paske pou mwen menm, mwen wè se yon gwo talan ke li genyen. Ann apresye talan jèn yo. Li di ankò ke li gen konbyen mizik ekri? 160 mizik, 167 mizik ekri. Li gen 167 mizik ekri. Espanyòl an kreyòl melanje ansanm. Ou pa gen kreyòl sèlman? Mwen pa gen kreyòl sèlman, paske m chante espanyòl e m chante an kreyòl tou. Mwen fè rap konsyans, m fè rap santiman, m fè tout stil mizik sa. Ok, sa m ap di nou, li deja di mwen ke li poko gen, li pa gen anpil abòne sou chanèl li an paske se pa yon bagay ke li rete sou li, li pa ret sou chanèl lan aktif, se sa k fè li pa gen anpil abòne. Konbyen mizik, konbyen videyo ke ou gen sou chanèl ou a? Bon, mwen gen senpman 2 videyo sou chanèl lan. Well, e videyo ke ou chante, ou ekri, ou poko chante oubyen ou pa, sou ki chanèl ou gen yo? Bon, sou chanèl mwen gen lan, li gen 3 zan depi l sou li, m pa janm swiv li, depi m gen 3 zan m te lage yo sou li, m pa janm kontinye, m pa fè sa, malgre m gen mizik, m pa janm eseye lage yo sou chanèl la. Ok. Bueno, de tout fason, mwen apresye travay la, li di m ankò li fè kay, li fè machin. Bòs pent. Li pent, li fè, li pentire tankou tablo konsa? Wi, tankou tablo konsa. Ok. Apre sa, kisa w fè ankò? Epi, m kapab di, m fè anpil bagay nan atizana. M ka fè sentiwon, m fè sandal, jis materyo m pa jwenn, m pa travay. Ok. Sa vle di timoun, nou gentan wè li se yon jèn, li gen talan, men mwayen pa pèmèt li fè yo. Ok, pa sa? Wi, se mwayen ekonomik. Ok. Sa vle di mwayen, li te ka travay, li te ka ede tèt li plis, men li gen pwoblèm mwayen, paske li gen talan. Ann ede yo. Si w ap ede l, li bezwen èd nou, nou ka ekri m sou Instagram pou nou kontakte m, pou nou pale plis sou sa, paske pafwa avèk èd nou, nou ka ede youn avanse, nou se Ayisyen, Ayisyèn, e nou gentan konnen nou tout gen, nou tout ka ede yon moun, paske lè n ap gade 5 dwèt sa yo, tout pa menm longè, ok? Mwen ka gen, mwen ka bay èd pa mwen, ou ka ba l èd pa w, nou ka ba l èd pa nou, ok? Ann ankouraje jèn yo, se konsa. Se la m mete fen avèk ti videyo an. M ap di mèsi paske w te ban m sa k pi enpòtan nan vi w la ki se tan w. N ap wè ankò nan yon lòt videyo. Kite kòmantè, like, pa bliye kite kòmantè pou li. N ap reponn ou nan yon lòt videyo. Kisa w t ap di moun yo? Bon, m ap swete tout ti jèn ki gen talan pa dekouraje, pran kouraj, pran pasyans paske lavi a se konsa li ye. Fòk ou pase.